Zanmi, fanmi, tout e pa varyen afè nou yo, yon gwo kout malediksyon pou nou tout, si l bon pou nou na wè l. A raple w depi l fè lè sa sou radyo Radotè, se jounalis an liy lan ki antre lakay ou pou vin simaye jounal nan tout kat kwen po tèt ou. A raple w sou tab plezantasyon an, se toujou menm renmen nan RJF alyas Figi Kranp. Touch teknik lan pa chanje, se toujou Pakatcha. Bonswa Kapatcha. Bonswa RJF, bonswa tout zanmi oditè odisyèl radyo Radòtè Entènasyonal, bonswa tout aryennafè k ap swiv jounal sa. Depi w wè 2 vizaj sa yo parèt devan televizyon oubyen ekran telefòn ou deja konnen se jounal Sans Limite ki rantre lakay ou. RJF san pèdi tan men kèk pwen k ap gen pou fè esansyèl jounal sa. Yon nwit plezi ta pral tounen yon nwit de tristès pandan 3 jèn gason te chita yo t ap bwè nan lakou Kilikou la. Zafè videyo TikTok nan lakou Chili ta vo plis kòb ke yon mwa travay, selon Lady Defè, san ta sanble se yon bèl e gwo benefis. Kèk konpatriyòt nan lakou Chili ap plenyen kont tim anyen pa deranje ki fè yo abi. Ansyen prezidan Dayiti an, Mesye Joseph Michel Martelly ta anonse ke l ap vin rann yon vizit nan lakou peyi Chili ansanm avèk Solson Belton. Asosyasyon dè madan marye ap plenyen de sèvis yo manke jwenn nan men mari yo akoz de ti fanm deyò. Se kèk nan pwen sa ak yon pakèt lòt ankò ki pral gen pou fè esansyèl premye tranch jounal la. Rete branche, n ap pran yon ti poz, n ap retounen tousuit pou devlopman gran tit yo. Nou tounen byen rapid pou nou swiv devlòpman jounal la. San pèdi tan, RJF, jan nou te anonse l, yon moman de plezi ta pral tounen yon moman de tristès. Se konsa sa te pase ayè samdi a nan lakou Kilikou la, kote 3 jèn gason te chita, yo t ap bwè yon ti gwòg ozanviwon 8 è nan aswè. Ebyen, se te anpil kè kontan ak lajwa. Ebyen, jan pwovèb kreyòl la di l la, kè kontan malere pa dire, se konsa sa ta pral mal pase. Selon vwazinaj ki te sou plas, te tande jèn gason sa yo t ap rele, kenbe l, kenbe l pou l pa tonbe, men malerezman yo pa t ka fè anyen, jous boutèy diven yo t ap bwè a sot tonbe, li kraze, plezi nèg yo te tou koupe. Dosye videyo TikTok an kontinye ap fè chemen l atravè lemond e ki ta menm arive frape pòt DG Radyo Kreyòl Entè, Mesye Sylvestre, kote li ta envite Lady Defès nan yon videyo ki ta koute deja plis pase 500 mil pèso. Sa ki ta soulve kòlè lakay yon pakèt lòt blòdè nan Kilikou la ak yon pakèt lòt vil pwovens ankò, kote yo ta mande pou DG a peye yon videyo tout kòb sa ki sou TikTok ki pa menm fè 5 view. Doulè sa ta bay yon pakèt blòdè dlo nan je ak yon pakèt traka. M pa pè bòykotaj, talan m kraze baryè. Lè m vle m fon hit, lè m vle m kraze karyè. E king rete king malgre tout kritik. M annik parèt m fè w wè tout papa pran kout pitit. Lè m vle m. Kèk konpatriyòt nan peyi Chili ap plenyen kont tim anyen pa deranje selon yo menm ki fè yo abi. Nèg sa yo ki sove avèk kòb sòl yo, kòb bòlèt, kòb prete, kòb eskont, ebyen pou yo te antre nan lakou Meksik pou yo al Etazini. Ebyen nèg sa yo ki te sove avèk kòb yo, yo pat voye kòb yo tounen. Gen lòt sous ki fè konnen nèg yo mache prete rad, prete tenis nan men ti blòdè, nèg yo pa voye bagay sa yo tounen. N ap tou pwofite fè nou konnen ke nèg yo gen 11 mwa depi y ap koupe wout a pye pou rantre Meksik, ebyen se avanyè yo resi rive Tapachula. Ministè ki la pou jere ris ak dezas nan lakou Chili fèk soti yon kominike kote li fè konnen gen kèk mizik ou pa sipoze pran plezi w nan chante depi w ap viv nan kay avèk madanm ou oubyen avèk mari w. Tankou, Cheri m pa ka fè pitit an de Gabèl, sa ka pèmèt fi a fout ou yon pakèt kout pitit. M ap marye de Klass, sa ka pèmèt fi a mache fè djòlè e menm fè w pèdi tout ti fanm ki gen nan lakou a. Che kote plezi a ye m prale? Pa bliye pa nenpòt kote plezi a ye w ap ka mete pye w, sinon matlòt ap pete fyèl ou avèk pwazon. Ban m bil m ap peye! Si machann pate bò lakay ou a ta tande w ap chante chante sa, li ka trete w de engra, paske pou valè fritay kredi w manje w pa janm peye epi w ap mande ba w bil toujou. ADB ki se Asosyasyon dè bòzè nan lakou Chili fè konnen y ap sibi move trètman nan lari a lè y ap fimen bòz. True Lova ki se yonn nan manm asosyasyon sa a deklare ke nan jou k ap vini la a y ap pran lari pou manifeste kont move trètman y ap resevwa. True Lova ki te tou high t ap pale se an so bòt Jah Rastafari Selassie I voye fè tout a ki yo konnen ke batay sa a ap rive jouskobou pou yo legalize bòz la. An menm tan, li pwofite envite nou nan anivèsè l k ap fèt 31 oktòb k ap vin la, li di l ap tann tout moun an bèt. Sur le plan. entènasyonal, Pwofèt Danger Moderne anonse kandidati l pou pòs prezidan anba banyè MFA ki se Moun Fou an Aksyon. Pwofèt la fè konnen ke se li menm ki espwa peyi Dayiti paske depi l fin moute prezidan li gen anpil bagay li pral chanje. Pa egzanp, vèy de nwi yo ap vire an krèy yon fason pou ti blòdè ak ti blòdèz ka al pete chawa nan legliz yo. L ap legalize mouvman masisi a ak madivin nan pou tout moun ka plimen ak moun ki fè yo plezi. Yon lòt bò, pwofèt la di bandi yo pral legal pou yo mache ak zam epi touye moun ki fè yo plezi. Sou sa k gen pou wè ak edikasyon, ebyen pwofèt la fè konnen ke li gen anpil modifikasyon li pral fè nan sistèm edikatif peyi a. Ebyen, pou moun ki fè sesyon A, sesyon B epi sesyon C, yo p ap gen pwoblèm ankò paske l ap fasilite yo pou yo kapab konpoze trè byen. Pa egzanp, pou moun ki fè sesyon A, w ap ka konpoze kòm avadra, akrena, awogan epi atoufè arivis. Pou moun ki fè sesyon B, w ap kapab konpoze kòm bosal, bayakou, bèk atè, benezwèl, bèk fè, bèt lèd, bredjenn, blofè. Pou moun ki fè sesyon C, w ap ka konpoze kòm kalewès, kokorat, chouchou, ti choupit epi chouchoun. Pou moun ki fè sesyon D, w ap ka konpoze kòm dayiva kòn siye, djòl sirèt, dan bonbon, dan jòn. Nan sa ki gen pou wè ak dosye bòlèt, pou n raple w kote ayè samdi swa pou rive dimanch maten, yon amatè ta deside al pran ti bout li nan bòlèt m pa konnen kote li ta deside marye 2 zewo pa 88. Aprè tiraj aswè, amatè a ta genyen nan maryaj sila e mèt bòlèt la ta fè l konnen maryaj sila te kraze akoz 88 pa t chwazi marye ansanm avèk 2 zewo. Sa ki ta pwovoke yon divòs byen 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 rapid, kote amatè sa fè konnen li menm li pa konn sa misye ap pale l lan, se kòb li pou l touche. Yon lòt bò, nouvo direktè ANTB a, ki se Asosyasyon Nasyonal Tiraj Bòlèt, ta fè konnen se pa tout amatè bòlèt ki bezwen pran boul yo pou y al pran l nenpòt ki kote. A raple w, ou ka toujou pran ti boul ou nan MG Bòlèt, w ap ka touche san grate tèt e san traka. Asosyasyon dè madan marye ebyen manifeste mekontantman yo kont mari yo ke yo manke jwenn sèvis akoz de ti fanm deyò. Yo fè konnen fanm deyò pa bay mari yo tan pou ba yo sèvis. Tricha ki se yonn nan manm asosyasyon sa a fè konnen depi mari l tonbe nan ti fanm deyò a misye pa ka kanpe ankò, li pa kay bay menm sèvis la ankò. Lontan son kesyon de 3 ke li te konn bay ebyen kounya se nan redi pou misye bay on ke. Manmi Jay yon lòt bò ap plenyen paske kounya mari l pa ka bay bakchat ankò, li pa bay pan kabann ankò, li pa fè ti bèf ak zonyon ankò akoz misye tonbe nan adiltè. Madan marye yo mande pou ministè kondisyon feminin fouye bouch li nan bagay sila sinon y ap fè dega. Toujou nan sa ki gen pou wè ak dosye manifestasyon ki lakoz gwo deblozay ann Ayiti, kote ke ayè ki sot pase a, yon polisye ki ta viktim nan ponyèt ta rive kouri lopital Bèna Miz, kote doktè ki la pou anchaje polisye sa ta fè konnen eta polisye an pa tèlman grav men li bezwen kèk swen. DG PMH lan ta fè yon nòt soti kote li fè konnen tout moun ka pote san. Men selon sa doktè a fè konnen polisye sa pap ka resevwa nenpòt san tankou san nen, san benyen ak san ti fon. Depi dola a te fin desann nan peyi Dayiti a, ebyen prezidan an te pran desizyon pou desann manje, gaz ak anpil lòt bagay toujou. Ebyen bagay ki pat janm desann se te otèl avèk kafe yo. Aprè anpil pale anpil, anpil manifestasyon, minis ki responsab afè kondisyon seksyèl la, mesye Carl Henry Croque-Mort te deside fikse pri otèl yo avèk kafe yo. Otèl ak è kondisyone 30 dola, otèl san è kondisyone 20 dola, kafe sou kabann 15 dola, atè 10 dola, ti bèf 5 dola, zonyon 7 dola, pran lang 3 dola, tou kanpe 5 dola, epi nan twalèt 3 dola. Minis la fè konnen yon fanm ki pa respekte pri sa yo ap gen gwo sanksyon k ap pran kont yo, ebyen yo ka yo menm riske mennen yo lopital pou koud ti bagay Bondye ba yo a. N ap antre nan sa ki gen pou wè ak dosye laprezidans, kote n ap anonse w ansyen prezidan peyi Dayiti an, mesye Michel Joseph Martelly, ta deside rann yon vizit an Masisi ansanm avèk Solson Berton, kote l ap akonpanye de yon pakèt gwo tèt, tankou premye minis peyi Dayiti an, mesye Calély Jonathan, ansyen premye minis ameriken an, mesye John Cockred, Premye minis peyi Dubai lan, Mesye Abdallah Prel Rabouda. Alòs Olson Berton gentan di prezidan l ap ret tann li an Masisi. Nan ribrik enfòmasyon ou dwe konnen, men sa nou pote pou ou jodi a. Depi w fin manje kay yon moun, lè ou pwale ou siye bouch ou nan poto a, ebyen otomatikman ou tou abòne avèk chanèl YouTube Chodyè a. Sa vle di moun sa depi l ap fè manje, se devan pye w pou l met chodyè a atè. Dezyèm enfòmasyon nan sa w dwe konnen, Ayiti se sèl peyi lè w al nan twalèt, lè twalèt la pa gen pòt, ou oblije ap chante pou fè moun konnen gen moun nan twalèt la. Twazyèm pwen nan enfòmasyon ou dwe konnen, fanm ki gen prensip la, menm si l nan kont avè w, ebyen l ap dòmi san kilòt. Epi anvan w dòmi, li toujou ap mande w papi si w pa bezwen anyen. Nou rive nan ribrik top 5. Ebyen mezanmi m konnen gen anpil moun k ap tann top 5 lan pou semèn sa. Kisa top 5 lan ye? Ebyen semèn sa se top 5 fanm ki t ap malmennen, ki t ap vann Pòtoprens, ebyen ki vin nan peyi etranje k ap ouvè lekò, ebyen kounye a yo se gran lam de limena. SJF, premye moun ki t ap trennen Ayiti, ebyen ki vin isi k ap ouvè lekò se Lady Defès, ansyen machann mango nan Okay. N ap fè w konnen Lady Defès tou, li te konn ap vann kenèp, dènyèman anvan l vin isi an, li te pran yon baton pou yon grap kenèp si l te vann yon blòdè. Li te vann yon moun, wi. Lady Defès, jan n ap gade foto a la, n ap gade foto anvan e aprè. Ansyen machann kenèp. Ansyen machann mango, machann kenèp nan Okap. San pèdi tan, n ap pase nan dezyèm moun ki t ap trennen Ayiti, ki vin nan peyi etranje, k ap ouvè lekò. Li reponn sou non Youvnika, ansyen machann labapen nan Senmak. E anvan l te machann labapen, li te konn vann aleken tou. Dènyèman, m t achte yon aleken nan men l, on dirè alalo. Oo, pa bon menm. Pa bon, wi. E m gen monnen nan men l, nenpòt lè m kwaze avè l, l ap ban m monnen. Bon, jan n ap gade nan ekran la, sa se Youvnika. N ap gade ansyen foto avèk nouvo foto, se de bagay diferan. San nou p ap pèdi tan, n ap pase nan twazyèm moun ki t ap trennen Ayiti, ebyen ki vin isi, y ap ouvè lekò. Li reponn o non de Tricha. Tricha se ansyen levanjil. Li te konn vann kasav bere a pen bere. Ou konprann nan Dèlma. Yeah, e pa te yon ansyen levanjil non, li te santi yo te kòmsi te gen kèk ti malediksyon dèyè l, epi li te kouri antre legliz, men e pa yon levanjil li ye vre. Wi, jan n ap gade foto la, sa se Tricha, ansyen moun. Ou konprann, moun ki t ap trennen Ayiti, ebyen, moun sa yo isi aktyèlman la, gran lam de limena. E moun ki bay moun dyare anpil nan vye manba tou, wi, lè l t ap vann. Wi, wi. Ansyen machann manje, ansyen machann manba. San pèdi tan, n ap pase nan katriyèm moun ki t ap malmennen, ki t ap trennen Ayiti, ebyen yo vin nan peyi etranje, y ap ouvè lekò, ebyen se Djouly, ansyen machann pèpè nan Lagonav. Djouly, Djouly madan da. E pèpè l te stil toujou ap vann e mapotcho la tou wi. Wi, wi, lè l te isi a yo di pèpè l t ap vann. Wi, pèpè l t ap vann. E pa bon pèpè non, kòmsi rejè pèpè yo, li pran, li revann yo. Vwazinaj, mande vwazinaj, li pran rejè yo, epi li revann yo. Ansyen machann pèpè. Djouly, pa ouvè kò w sou moun, anyen w pa t ye. N ap pase nan senkyèm moun ki t ap malmennen kèt. Moun sa a se baz mwen, zanmi m afè pa m, men depi m dèyè mikwo sa a, m pa gen zanmi, m ap ba w fwap la. Ebyen, senkyèm moun nan se Manmi Jay, ansyen machann manje nan Dèlma. Manmi Jay lan, e sa k bèl lan, Manmi Jay depi w fin manje lakay ou pa ka pa gen vant fè mal. Wi, pase manje yo pa bon, moun yo plen anpil. Diri an kri, bagay. Okontrè, manzè gon monnen mwen pase, m sonje lè m t Ayiti, m t achte yon manje nan men manzè, ou konprann, m te kite monnen an. Kounya li konn fè manje kounya? Bon, ou pa janm konnen. Ou konprann, pase m aprann ke tchou ap plen anpil, pase manje yo pa bon. Bon, Manmi Jay, jan n ap gade foto a la, se ansyen machann manje nan Dèlma, ebyen, Manmi Jay, e bèl ou bèl, ou pa konn fè manje. Ou konprann, kounya la, ou vin isi, gran lam de limena. Ou konprann, ou pa ka ouvè lekò paske se ansyen machann manje ou ye. Ebyen, mezanmi, se te top 5 la, se konsa n ap fini jounal la. Ebyen, moun ki te la pou sèvi w jounal sa a, se mwen menm. N ap raple w avan n ale, jounal sa a te rive posib gras a Love Makeup. Ebyen, ou menm ki bezwen yon bèl makeup, ou menm ki bezwen penyen, met alonj, ou menm ki bezwen nenpòt sèvis ki gen pou wè avèk estetisite, ebyen se kontakte Love Makeup nan nimewo sa a. Se 9 46 67 38 90. Epi, gras a Alnay Fashion, ou menm ki bezwen yon bèl tèt vès, ou menm ki bezwen fè enpresyon sou mayo, nenpòt sèvis ou bezwen bèl, se kontakte Alnay Fashion. E ou menm ki ta renmen antre an kontak ansanm avèk nou pou sipòte jounal la, ou ka just rele nou nan plis 569 66 94 86 78 oubyen plis 569 20 74 03 16. Se te jounalis Hérode JF ki te la pou sèvi w ansanm avèk. Pakatcha. Nou salye tout moun epi nou remèsye tout moun nan tout aryennafè ki t anba live sa a. Ebyen n ap tann nou pou yon lòt randevou dimanch pwochen. Pou yon pi bèl, pi gwo jounal. Mèsi.